Bonswa YouTube, bonswa fanmi zanmi ki fè pati chanèl Champ de Connaissance. Donk jodi an se yon plezi pou ke nou pataje kontni sa ansanm avèk ou. Kote ke m pral montre w kòman ke ou kapab voye lajan atravè Western Union san ke ou pa peye anpil taks. E metòd sa ou kapab aplike l pou nenpòt peyi ke Western Union voye lajan. Donk n ap pran yon ti poz, n ap retounen aprè. Rete swiv videyo sa jiska lafen. Ok we back again, donk mezanmi san ke nou pa pran tan, nou pral antre dirèkteman nan kontni an kote ke m pral montre nou li pa yon kasket chinwa pou ke nou voye lajan atravè Western Union epi pou ke nou peye yon ti taks ki tou piti. E metòd sa li trè senp e li trè fasil pou ke nou aplike l. Donk ann ale dirèkteman ansanm avèk mwen sou sistèm, sou platfòm Western Union nan. Ok, premye bagay n ap bezwen fè, n ap bezwen monte sou Google. Yon fwa ke nou fin monte sou Google, n ap sèlman ekri Western Union. Donk nou ka remake Western Union Brezil li gentan monte paske m fè rechèch lan deja. Donk n ap sèlman klike sou Western Union Brezil. Yon fwa nou fin klike sou li mezanmi, tout rechèch, enfòmasyon, rechèch nou fè yo ap ouvri devan nou. Donk prete anpil atansyon nan enfòmasyon oubyen link ke nou pral klike sou li a. Donk link ke m sijere nou pou ke nou klike sou li se Transferências Internacionais de Dinheiro. Donk n ap sèlman klike sou link sa, epi platfòm Western Union nan li pral ouvri pou ke nou fè travay nou bezwen an. Donk nou ka remake sistèm nan li gentan ouvri. Yon fwa ke sistèm nan fin ouvri, donk nou prale fè pwosesis nou an san pwoblèm. Donk sa ke nou pral fè jodi an se voye lajan. Nou ka remake premye opsyon an se voye lajan e dezyèm nan se resevwa lajan. N ap sèlman klike sou anvwaye. Yon fwa ke nou fin klike sou voye lajan, donk sistèm nan ap fin travay epi l ap ouvri enfòmasyon yo ba nou pou ke nou kòmanse ranpli done yo. Donk nou ka remake sistèm nan li gentan fin travay e li ouvri. Donk nan premye ba de rechèch lan, prete anpil atansyon, nan premye ba de rechèch lan, se la ke ou pral mete peyi ke ou vle lajan ale an, peyi ou vle lajan rive an. Èske nou la? Donk pou vi ke kote m ap voye lajan nan se Ayiti, se sa k fè mwen ekri Ayiti. Donk si toutfwa ou te vle voye lajan Repiblik Dominikèn, ou t ap sèlman ekri República, ou t ap sèlman ekri Repiblik Dominikèn. Donk mwen menm pou vi ke se Ayiti, m ap sèlman ekri Ayiti. Ok, nou ka remake sistèm nan gentan aksepte peyi ke mwen mete an ki se Ayiti. Yon fwa ke rechèch sa fin fèt, nou prale nan dezyèm ba de enfòmasyon an. Donk la mezanmi, li mande nou pou ke nou mete valè kòb ke n ap voye an reyal. E la a, li pral montre nou ki valè dola moun sa l ap resevwa lè w fin voye kòb sa pou li. Donk mwen menm m ap voye 300 dola ale. M ap mete 300 dola. Donk sistèm nan ap otomatikman, nou ka remake sistèm nan gentan ban mwen rezilta, li fè m konnen moun sa ap resevwa 55 dola pwen 35 santim. Yon fwa w fin gen enfòmasyon sa, w ap desann pi ba. Donk se enfòmasyon sa ki pi enpòtan toujou. Kote ke w ap voye 300 reyal ale, e konbyen kòb ou pral peye pou voye 300 reyal ale, w ap sèlman peye 9 reyal pwen 90 santim. Donk s on taks ki vrèman ba. E si fò w fè yon eksperyans, w ale nan nenpòt lòja isit Brezil oubyen nan nenpòt peyi ou ye a, w ale nan nenpòt magazen ki gen Western Union, ou pral remake pou voye 300 pou lajan w ap travay kote w ye an, ou pral remake w ap bezwen peye yon taks ki pi wo. Donk lè w fè l online, lè w fè l lakay ou, donk ou jwi yon privilèj kote ke non sèlman ou ekonomize tan w epi ou ekonomize lajan an menm tan. Donk n ap sèlman klike sou enfòmasyon sa, epi n ap klike nan ti kare sa, epi n ap kontinye. N ap kontinye toujou. Donk yon fwa ke nou fin kontinye, nou ka remake sistèm nan li mande w email epi anba li mande w modpas. Donk lè ke li mande w enfòmasyon sa, mwen pral eseye ba nou yon ti enfòmasyon ekstra. Donk yon fwa ke li fin mande w email ou avèk senha, sè ke pou fè transfè atravè Western Union, ou bezwen anrejistre sou platfòm Western Union nan. Donk kòman m kapab fè anrejistreman sa? Donk se la ke gen yon videyo mwen fè pou ou spesyalman pou ke ou kapab anrejistre sou platfòm Western Union nan. E anndan videyo sa, w ap tou wè kòman ke ou kapab kreye yon email. Paske pou anrejistre sou platfòm nan, li mande pou kreye yon email. Paske san email, ou p ap kapab fè anrejistreman sou platfòm nan. Ok. Donk mwen menm mezanmi pouvi ke m anrejistre sou platfòm nan deja, donk se sak fè nou ka remake email mwen an anlè a la e anba mwen gen modpas mwen an ki tou anrejistre. Donk m ap sèlman klike, m ap sèlman klike sou kontinye paske modpas mwen avèk email mwen li tou anrejistre. Donk nou ka remake sistèm lan ap travay, l ap fè rechèch donk sou email mwen an pou ke li wè si email mwen an li anrejistre sou platfòm nan. Donk yon fwa ke rechèch lan li fin fèt, email ou an li aksepte paske se avèk li ou te fè anrejistreman sou platfòm nan, epi ou pral genyen ekran sa ki pral ouvri devan w. Donk yon fwa ke ekran sa fin ouvri devan w, li trè fasil pou ke ou pase etap sa. Etap sa ki sa l ye? Nou ka remake la, li mande w pou mete non moun ke ou vle resevwa lajan. Eske nou la? Sa vle di moun sa ki Ayiti oubyen nan peyi w ap voye lajan e se mete non moun sa ki ap resevwa lajan. Donk nou ka remake nan lis non moun mwen genyen mwen voye lajan deja, nou ka remake gen yon valè moun ke m voye lajan ba yo deja. Donk si se youn nan moun sa yo m ta vle voye lajan ankò, donk m ap sèlman chwazi moun nan la. Donk si se yon nouvo moun m ta vle voye lajan ba li, m ap sèlman klike nan espas sa la. Yon fwa w fin klike sou espas sa la, la li mande w pou mete premye non moun nan ki se prenon, epi la li mande w pou mete non nan mitan, paske gen anpil moun ki konn gen 3 non, èske nou la? Epi la li mande w pou mete non de fanmi an ki se sinyati an. Donk si pa egzanp moun nan rele Edwins Peter Joseph, donk la m ap mete Edwins, epi nan espas la m ap mete Peter, epi la kòm sinyati m ap mete Joseph. Donk kòm mwen menm mwen ta vle voye donk sou non yon moun ke an di mwen te voye lajan deja, donk m ap sèlman klike sou non nenpòt moun ke m te voye lajan deja. Donk lè kounya la, bon, ban m fè yon bagay ki trè fasil. M pral eseye mete yon nouvo non pou m voye lajan, m panse l ap pi fasil pou ke nou konprann. Donk m ap klike la, kote ke m pral mete yon nouvo non moun. Ok, m ap klike la, m ap mete Edwins, epi la, m ap mete Blanc. Donk moun sa se yon moun ki gen 2 non. Men si moun nan se te 3 non li te gen, pa egzanp moun nan te rele Edwins Joseph Blanc, m t ap met Edwins la, epi m mete Joseph nan espas sa, epi la m toujou mete Blanc ki se sinyati an. Donk yon fwa w fin mete l, la ou ka remake li mande w nimewo moun sa itilize Ayiti. Donk w ap sèlman mete nenpòt nimewo, pa egzanp mwen menm la m ap mete nenpòt nimewo. Ok. M ap eseye mete yon 3 devan l, paske nimewo Ayiti yo toujou gen 3 oubyen yo gen lòt bagay devan l. Donk yo ka, yo mande w la mezanmi pou mete enfòmasyon, donk rezon an di, pou ki rezon w ap voye an di transfè sa. Transfè sa w ap voye a la, donk ki wòl li pral jwe, kisa lajan sa pral fè. Donk mwen menm mwen toujou mete, donk pou ke mwen fè travay, oubyen pou ke mwen an di jere depans vwayaj entènasyonal. Donk ou ka chwazi nenpòt enfòmasyon nan espas sa, li pa pwoblèm. Ou ka chwazi nenpòt enfòmasyon. Swa ou chwazi manutenção de residentes oubyen ou chwazi despesas com viagens internacionais. Donk mwen, bon, m chwazi premye. Epi m ap kontinye. Yon fwa w fin klike sou kontinye, lèse sistèm nan fè rechèch l ap fè a avan ke ou kontinye. Donk, piga w konprann ke se entènèt ou ki fèb oubyen se sistèm nan ki pa bon. Tout sa w ap fè avan ke ou antre sou yon lòt paj, sistèm nan ap toujou fè yon sòt de travay, l ap toujou fè yon sòt de rechèch sou enfòmasyon ke w mete yo. Donk la mezanmi, m panse se enfòmasyon sa ki pi enpòtan pou ke nou prete anpil atansyon. Donk nan premye enfòmasyon nou ka remake, li mande w CPF. E anba, li mande w identificação Mercosul. Donk m panse pa gen okenn Ayisyen ki gen enfòmasyon sa. Dezyèm enfòmasyon ki pi enpòtan pou nou se pasaporte. Donk si moun nan se CPF, li gen CPF deja nan peyi a, l ap mete CPF. Si moun nan se paspò li gen, l ap mete paspò. Men pou vi ke m gen CPF deja, m ap klike sou CPF. Yon fwa w fin klike sou CPF, nou ka remake sistèm nan, li tou gentan ba ou dènye chif, an di CPF ou. W ap sèlman klike pa devan, oubyen ou kapab efase tout si toutfwa ou vle. W ap sèlman efase tout enfòmasyon sa, epi w ap mete CPF ou. W ap sèlman mete CPF ou. Ok, mwen mete CPF mwen. La li mande w ki kote ke ou te fè dokiman w. Donk mwen lese enfòma, n ap kite enfòmasyon sa konsa. Donk nou ka remake nan emissor do documento de identidade, n ap mete Brasil, n ap mete Brezil. Epi nan órgão emissor do documento de identidade, n ap mete Receita Federal do Brasil. Jan ke nou wè mwen konfigire, ann di paj sa, eseye konfigire pa nou an menm jan. La mezanmi, n ap toujou mete CPF nou genyen an. Piga nou mete CPF pa m nan. N ap mete CPF pa nou. E anba la n ap toujou mete Brasil. E la n ap chwazi Receita Federal. Epi nou prale pi ba. Yo mande w la tipo de documento de identidade. Donk pou vi ke mwen menm mwen gen rezidans deja nan peyi an, se sa fè m chwazi cartão de identidade do estrangeiro. Donk si w klike sou li, l ap ba w plizyè lòt enfòmasyon toujou. Èske nou la? Donk si toutfwa se yon lòt dokiman ou gen, ou kapab toujou chwazi opsyon ki, ann di, gen rapò avèk dokiman ke w genyen an. Donk kòm mwen menm se cartão de identidade do estrangeiro, donk mwen lèse li konsa. Epi la mezanmi se nimewo rezidans mwen an mwen pral mete. M ap mete nimewo rezidans mwen an la. Ok, mwen mete nimewo rezidans mwen an. Epi la nan emissor do documento de identidade, n ap toujou kite Brasil, Brezil. Epi la nan órgão emissor do documento de identidade, n ap chwazi opsyon sa ki se SSP. Donk eseye konfigire pa nou an menm jan. Epi la nan nacionalidade, n ap toujou mete Ayiti. Epi país de nascimento, n ap mete Ayiti. Epi ocupação, n ap mete desempregado. Oubyen moun nan kapab chwazi nenpòt opsyon si toutfwa li pa vle mete desempregado. Èske nou la? Donk la se nasyonalite, m mete Ayiti, peyi ke m te fèt, m mete Ayiti. Epi yo mande m okipasyon m, sa vle di kisa m fè kòm aktivite. Donk mwen mete m se yon chomè. Donk m p ap travay nan moman. Epi yon fwa ke w fini, ou sèlman klike sou kontinye. Yon fwa w fin klike sou kontinye, sistèm nan ap toujou lanse pou ke li fè rechèch sou enfòmasyon ke w founi yo. Donk pran yon ti tan, lèse sistèm nan fin fè rechèch li an, apre pou w kontinye ansanm avèk pwosesis la. Donk ou pa bezwen fè okenn tèt cho pou konprann ke donk se sistèm nan ki pa bon. Sistèm Western Union nan li travay konsa tout kote. Donk nou ka remake la, tèlman sistèm nan se yon sistèm ke yo byen fè, yo byen travay, yo mande w pou revize transfè ke w ap fè a, pou gade èske ou pa fè okenn erè. Paske si w fè erè, gen fason w kapab retounen pou ke w korije erè a. La yo mete remetente. Remetente se mwen menm k ap voye lajan ale a. Nou ka remake non m ki se Edwin Celois. Donk peyi m ye, m ladan l lan se Brezil. Donk yo ban mwen tout enfòmasyon ki depan de mwen yo la. La si m ta vle chanje yon bagay, m ap klike sou editar pou ke mwen chanje nenpòt enfòmasyon. E la yo make destinatário. Destinatário se moun ki pral resevwa lajan sa, ki se Edwins Blanc. Si toutfwa m te fè yon rechèch, m te fè yon erè nan non an, m ap sèlman klike sou editar pou ke mwen korije l. Donk si toutfwa anba la mwen te fè yon erè, petèt nan lajan m ap voye an, m ap klike sou editar epi m ap gen aksè pou ke mwen korije l. Yon fwa ke w bezwen korije l, sèlman klike sou edite nan kote w bezwen korije an epi w ap kapab korije l san pwoblèm. Donk pou vi ke lè m gade tout enfòmasyon m yo la mwen wè yo kòrèk, donk la yo fè m konnen ke men ki valè kòb moun ap resevwa e yo fè m konnen tach m ap peye a paske gen 1 reyal e 14 santim ke yo mete sou li sou 9 reyal 90 santim nan, la li vin bay yon tach de 11.4 santim. Sa vle di yon ti kal kòb w ap peye pou ke voye 300 reyal ale Ayiti. Donk ou ka voye nenpòt valè kòb ou vle a, men si toutfwa kòb w ap voye an li pi wo, donk ou gen yon ti tach anplis tou piti w ap peye, men ki pa janm ann di ki toujou pi bon ke ann di tach w ap peye si w ale nan yon lòja ou si w ale nan nenpòt magazen pou fè transfè. Yon fwa m fin revize enfòmasyon mwen yo kòrèk, m ap sèlman klike sou Aceitar, ki se aksepte. Donk sistèm nan ap travay kote ke li pral finalize transfè ke m ap fè a. Ok. Donk yon fwa ke ou fin fè tout travay sa la, ou ka remake yo ba w enfòmasyon ki ekstrèmeman enpòtan la, kote ke yo di w w ap sèlman ale ansanm avèk 311 reais 4 santim, Epi prezante dokiman avèk foto ke ou genyen nan nenpòt kote ki genyen biwo Western Union. Epi youn nan bagay pou pa bliye, nimewo telefòn sa ke ou te mete ou menm k ap viv Brezil k ap voye transfè ale an, nimewo telefòn sa ou te mete kòm nimewo de konfimasyon an, fò w toujou ale ansanm avèk li. Paske transpò la, yo pral kapab konfime l pou ou nan biwo transpò ou ka ale pou al peye an avèk nimewo telefòn sa. Non sèlman ou pral avèk valè kòb lan, ou prale ansanm avèk dokiman ki gen foto, epi ou prale ansanm avèk nimewo telefòn sa, epi yo pral fè transfè an pou ou san pwoblèm. Donk nou prale anba, yo mande nou la si nou vle kòmanse yon lòt transfè. Donk nou pa vle kòmanse okenn lòt transfè, nou sèlman fini. Donk mwen kwè ke nou konprann e m espere ke kontni sa te ede nou anpil. Donk pa bliye mezanmi, like epi kòmante e nou mèt pataje tout dout ke nou genyen e m ap pote nouvo videyo pou ke mwen retire tout dout ke nou genyen. Nenpòt sa ke nou ta vle konnen, pataje nan kòmantè, like videyo ankò yon fwa epi pataje l pou lòt moun ki nan nesesite videyo sa li kapab rive sou yo e tout moun ap kapab fè transfè atravè Western Union. Mèsi anpil.